Lè ou gen pwoblèm, latristès ap dechire w, ou santi w pèdi espwa. Souye je w, frè mwen, depi w gen lavi, ou gen espwa. W ap jwenn delivrans. Depi tan m pa tande fi sa. Seri sa se tèlman enteresan lè m fini ma fè l repons. Jan Carlo renmen seri sa l tap kontan wè l. Yeah. Kounya mwen te lakay la, ma rele w aprè. Ok? Yeah. Bonswa. Oh oh konsa menm ou fèk antre ou pa okipe m depi maten map tann ou m byen anvi wè w seri w la bay la wi. Gade, pa vin kòmanse la tande. Ki bagay seri wap vin pale m la? Sa m deja gate deja. Oh oh, sa k fè w la son gate a? Sa k pase w la? Kòmsi ou menm madanm sa? Ou toujou ap blablabla? Ou toujou ap blablabla? M deja nève nève m nève m deja. Se sa lè m deyò m santi m alèz la wi. Kay sa son lanfè! Son lanfè! Depi w vin ap blablabla nan zòrèy moun. Oh oh. Sa k ap pase w la Kalo? Ou te deyò m ap tann ou depi maten m ap fè fèt pou ou epi w annik antre lakay la w soti pou kale m? Ou andyable pitit? Antouka ou te nan lari m pa ka aji menm jan avè w, m te fè manje pou ou wi cheri. M mèt al retire manje pou ou? Rose, Retire manje pou mwen. Pou mwen retire manje. Antouka, pou enfòmasyon pa w, m pase kay manman m nan m manje. Ok. Vant mwen plen, epi se mwen w wè la. M ap fè yon sòti epi m ap tounen. Tande. M ap vini. Paske depi m la, se pwoblèm. Depi m la, se pwoblèm. Kay sa, monchè talè m te di w kay sa se yon lanfè. Se yon lanfè. M pa ka viv la. Kè m pa kontan. M al bay nèg deyò tande. N a wè talè. Kalo, kote w prale? Mezanmi epa m antrave Jezi. Kote bagay sa soti pou mwen? Epa nèg la tounen dyab pou l manje mwen? Bravo! M te tande tout bagay. Ah manman pa vin kòmanse la. Banm fèmen TV a, banm fèmen TV a pou m ka pale avèw. Ah bagay sa pa vle mache, banm al fèmen. Rose, m te pale w. Vagabon abiye sa yo, on nèg di l marye pou l pase chak jou al manje kay manman l. Ki bagay sa? Manman sa twò sitirèz. Sa bon pou ou. Manman, m pa wè sa se anyen l ye. Kalo te gen dwa grangou l pase kay manman n li jwenn manje l manje, se manman n li ye. M pa wè yon pwoblèm, poukisa w ap konplike bagay yo konsa manman? M pa renmen sa non. Pede chaje tèt mwen. Tankou nou ta ede m pou lapè renye yo menm w ap vin chaje tèt mwen. Bon, Rose, nèg sa p ap kite malelve menm? Manman, m pa renmen lè w ap pale de mari m konsa. Chita! Chita! M ap pale ansanm avèk ou. Chita! Listen, valè nèg ki te renmen w, w ap jwenn yon lòt. An pou kite l ap malmennen w konsa, pa respekte w devan moun pou l ap mete w atè konsa. Gade pitit pran tèt ou tande. Pran tèt ou. Gade pou wè kilè l ye. Kale je w. Manman, ou pale twòp. Ou wè fwaye m, se zafè m. Piga moun foure bouch nan fwaye m. On pakèt fwaye k kraze jounen jodi a, se entèl foure bouch, Entèl foure bouch, jiskaske nou met fwaye a plat. Mwen m pa bezwen ni ou, ni lòt moun foure bouch nan fwaye m. Kite m regle zafè m avèk mari m. Wa gentan konnen. E bagay sa m rayi a wi. Pede chita foure bouch nan fwaye moun. E pi gwo erè m te fè. M pa t dwe vin abite nan kay ansanm avèk fanmi. Menm si m te marye, m te dòmi anba yon pon, se pou m te ret anba pon avèk mari m. Pa gen moun ki t ap konn sa k t ap pase. M a wè w avèk tout nèg ou a. Y ap pale l pou byen n wi. Y ap pale l pou byen n. Gad kijan l ap derespekte m mesye. Depale li. M ap wè l a nèg li a. M ap wè l. M ap wè l. Cheri, kòman w ye? Kalo. Ya. Pa tande m ap pale avè w? Mwen bon non. Kalo, di m non, di m kisa k ap pase w. Paske m pa kwè m merite sa. M pa kwè m merite jan w ap w ap trete m nan. Rose! Rose! Ou ka ban m chèz pou m pran kouche? Cheri, sa k ap pase w menm? Nou te marye pou lavi. M pa kwè m te marye pou te fè vi m tounen yon lanfè. M te marye pou m te erez, pou m te viv pi byen. M pa t janm panse si e konsa w t ap fè vi m tounen yon lanfè. W ap imilye m anndan kay. Rose! Rose! M pa kwè m merite tout sa yo. Rose! Silans! Oh oh! E dòmi m dòmi wi baz. Dòmi m fin dòmi. Ban m chans pou m dòmi. Anfen machè. Sa k pase w vle manje? Ou enèvan machè. Moun nan pale, pale, pale. Kilè li la Rose? Talè, kisa w fè la a? Bòn sware Rose. Men tèt kabann nan isi wi Kalo. Rose! Rose! Si w enmègde m ap kite kay la pou mwen wi. Alo? Pa konn wont? Sa moun sa M pa bezwen w! Rose m pa bezwen w ankò! An tounen yon dyab pou manje m anndan kay la. Dyab! Sa m ap peye? Ou di dyab! Poukisa se fi yo k toujou ap soufri nan yon relasyon? You know what? M ap kite m dòmi aswè a. You know what? Poukisa? Poukisa lè medam yo vle dyalòg, yo pa janm ka jwenn li? Poukisa se nou k toujou ap soufri? Rose! M ta renmen w fè w konnen ke m soufri tou, tande. Ou soufri? Yes, m soufri tou. Kòman w soufri a? M soufri anpil. Manman w toujou ap pale anpil nan tèt, nan tèt, nan tèt mwen. Apre, ou menm chak jou tou, met ansanm ak moun ap pale, ap pale, ap pale. M soufri tou. E m soufri plis pase w. Kalo, zye w chèch anpil. Je m p ap chèch ankò. M pa t janm espere sa de ou. Yes. Manman m la. Mwen menm tou. Mwen menm tou. Manman m la pou w ap fè tout skandal sa yo anndan kay la, Kalo. Manman w la. Lè konsa, di pa fwe bouch li pa gade m. Sa Ou wè m pa konnen, m konn tout sa k ap pase nan kay la, Rose. Guess what? Anben, apati jodi a, w ap jwenn mwen ankò, tande. W ap jwenn mwen ankò. Chak jou mèt la pale, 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 pale. Kote m ale? Kote m gen m ale? Ou ja vle si m gen manman. M gen manman, wi, Rose. Nou te marye pou lavi, baby. Kote w prale? Ou ka rann mwen sèvis? Fè kòmsi w pa wè m. Rose! Pa manyen m. Pa touche m. Oh my gosh. Rose lage m! Ou sonje tout sa moun te di? Rose. Yo te di relasyon an pa t ap dire. Rose lage m. Nan yon bezwen fè pou mwen? Nan yon bezwen male pou ou? Lage m. M ap kite l wi. Please. M ap kite l. Please, please. Rosa, ki mete Rosa. Oh! Sa sa k gen la? Manman, li vle kite kay la, manman. An! Malgre w ap fè pitit mwen pase mizè, l ap sipliye w, pou se konsa w ap aji ansanm avèk li? M pa konprann. Gade, manmi, antre nan bagay gad ou tande. Sa se bagay madanm mwen avè m, ok? Antre nan bagay gad ou. M pa vle derespekte w, rete nan bagay gad ou, ok? M te pale l. Te pale l nan kisa? Te pale l nan kisa? Yo te pale m tou mwen menm. Yo te pale m tou. Rose, a wè. Rete a manman w. E pa manman w di l te pale w? Manman w di l te pale w. Rete avè l. Manman! Mizè! Gade tray mwen Bondye! Bon Rose, sa w gen la w ap kriye a? Gade pitit bay deyò 3 tap, mete fanm sou tande, se pa pitit mwen ye ankò. Gade leve atè a tande, leve atè a tande pitit, mete fanm sou, kenbe kòw mwen, kenbe kòw, mete fanm sou ok. Konprann manman. Sa ki m pap konprann nan? Manman konprann doulè m manman. Pou valè nèg m konnen k renmen pitit sa mesye, pou nèg la vire do se kounya pou al mete ti kale kò la, lè pou vire kò la lè fini pitit let's go tande. Fini oh non.